Bonjour, bonsoir. Kòm nou konnen deja, mwen se Alisha. Mwen tounen pou yon lòt pi bèl videyo. Donk, mwen vin pale ansanm avèk medam yo. E sijè sa, m panse ke l ap ase enteresan. Donk, like videyo a, kòmante anba, e di m ki videyo w ta renmen m pale nan yon lòt videyo. Ok. Tit jodi an, oubyen sijè jodi an se, èske yon fanm bouzen oubyen pèlen, pye lejè, dèske li fè pitit ak plizyè papa? E se yon ka ki repete anpil nan sosyete nou an, nou konn sa pase m. Mwen menm, selon opinyon pa m, mwen ap reponn, m ap di ke non. Non li pa bouzen e wi li bouzen. M ap defini tou lè 2. Li pa bouzen paske li ka gen yon nèg la li fè timoun ansanm avè l epi nèg lan deside lage l nan wout, nèg la al fè wout li. E nèg lan pa pran responsablite l, donk li oblije pran yon lòt moun pou fè, donk li oblije pran yon lòt moun pou ede l ansanm avèk timoun sa. E nan anpil ka, menm si moun sa gen timoun oubyen l pa gen timoun, l ap tyen aske pou moun sa l ap ede ak timoun sa fon timoun pou li. E lè l fon timoun pou li, li ka deside lase bòt li ankò, menm jan ansanm ak premye an, oubyen li rete. E si l ale, moun nan ap toujou bezwen yon lòt moun. Donk se kòmsi se vàn nan pete, moun sa pral grennen pitit pi mal ke yon pondez. E yon lòt ka, pou m kontinye di ke li pa bouzen, gen anpil moun, lè yo gen yon ti mwayen nan men yo, gen yon ti mwayen pou yo viv, e sitou nou konnen ke peyi an se yon peyi mizè, donk moun yo nan nesesite, donk lè moun nan ap ede l, Pa aksidan li konn rive ansent. Gen moun ki kenbe l, konsa tou gen moun ki jete l. E moun ki kenbe l lan dèfwa li konn, gade, li konn mete sou plis pwoblèm li konn vin ogmante. M ap toujou kontinye ankò pou m di ke gen moun ki t ansanm avèk moun nan, nèg la vwayaje, Imedyatman ke l kite Ayiti bon l gentan di ke fanm sa pa pou li, pitit sa li pap okipe l, li pa konn anyen de li. E nan ka sa, si moun sa pa soti nan yon bon paran, si moun sa pa soti, kòman m te ka di sa, yon bon kote oubyen li konn sa l vle nan lavi an pou l goumen, pou l soti tèt li nan twou li an, donk se atò l fèk kare fè timoun. Donk nan ka sa yo map di ke fi sa pa bouzen paske se sitiyasyon lavi ki fè ke li oblije ap fè pitit ak plizyè papa. E nou pap bliye pou m di w ke chofè moto yo, chofè machin yo, polisye, e lè yo voye yo nan yon lòt zòn, e chofè gwo kamyon gaz yo, Chak kote yon nèg sa yo pase, fòk yo gon fanm. Ou konprann, nan chak vil yo ale, nan chak zòn y ale, yo gen yon fanm. E sa ka rive, chak moun sa yo fon timoun pou moun sa yo. E yo ka pa janm wè moun sa. Donk yo oblije chache yon lòt nèg, oubyen yo oblije bat lavi an pou yo ni manman, ni papa, pou yo konbat ansanm avèk timoun sa. Nan ka sa, mwen konfime l e m kanpe dèyè sa m di an, fi sa pa bouzen. Fi an pral bouzen, se lè ke li pa nan nesesite anyen. Donk, li gen yon pitit, donk menm si l pa t avèk papa a, papa a okipe timoun nan, ou konprann, epi li pa nan nesesite oubyen li gen yon lòt moun ansanm avè l nan kay la ansanm ak timoun nan, papa ap okipe l epi l gon moun nan kay la ansanm avè l pou l fè vi l, men sa pa enpeche ke li bay tout jenn gason oubyen nan zòn nan oubyen yon lòt kote nan tabak la. E kòmsi Bondye te di, bon, sè m, tabak sa m met nan fouk ou a, se pou mache bay tout moun. Kit moun nan pran tabak, li pa pran tabak, bay. Se misyon sa m ba ou. Donk, ka sa, mwen menm m ap di ke fi an bouzen. Paske ou pa nan nesesite anyen, ou gen yon moun w ap viv ansanm avè l, donk ou pa nan nesesite, li t ap mye pou te fèmen ti janm ou. Paske lè w pa fèmen janm ou, ou vin fè ke moun pa respekte w. E m pap bliye pou m di w ke aprann konnen ki nèg n ap pran oubyen nou vle pou papa pitit nou. Byenke bon papa pa ekri nan fwontenn moun nan. Ou konprann? Gen moun nan ki kab di, oh, lè m gen timoun, m ap sesi, lè m gen timoun, m ap sela. Se nan reyalite a l poko ye. Men imedyatman ke li gen timoun nan, bon, tout bagay vole, tout bagay sa l t ap di yo pa t sèvi anyen, tout se te bòz. Konprann? Sa pi rèd ke bòz moun fimen an. Paske sa l t ap di yo, menm li menm li pa t konn sa l t ap di a. Donk, m ap di w ke nou menm ki fanm, aprann konnen e mande Bondye èd tou, priye pou sa ke, pou pitit nou, konprann? Pou pitit nou gen yon bon papa. E lavi pa di ke ou oblije gen yon nèg nan vi w tou pou w erez, nou menm fanm. E lavi pa di ke papa timoun sa dwe bon oubyen l pa bon pou w ka vini sa w dwe ye nan vi an. Donk, m rete kwè se nan moman obstak yo, nan moman pwoblèm yo, donk nou pral wè ke ki moun nou ye, ki pwen fèb nou e ki pwen fò nou. Donk, se te Alisha, e m di Bondye mèsi ke sa poko rive m, e m priye Bondye anpil pou sa pa rive m. Donk, ou menm ki nan sitiyasyon sa, m ap di w pran kouraj. Ou menm ki ka gen pou nan sitiyasyon sa, m ap di w pran kouraj, pran lavi ak de bra, souri bay lavi e kwè nan tèt ou, bat pou w soti nan kondisyon sa ou ye an. E ou menm tou, k ap mache bay pasi pala, donk m ap di w ti cheri doudou m, fèmen pye w paske sa p ap itil ou anyen. Si sa t ap itil ou, m panse gran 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 grann mwen, ou konprann, ansyen Dayila doup pen doup yo t ap gentan jwenn benefis yo ladann deja. Donk, medam mwen yo, kwè nan tèt nou, goumen pou rèv nou e mande Bondye pou l ede nou fè chwa n ap gen pou n fè pou avni nou, pou avni pitit nou. E paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Donk, m ap di w kouraj, m ap di w lite, m ap di w pran kouraj e goumen pou soti nan twou kote w ye a. Donk, se te zanmi pa w Alisha. M espere ke konsèy sa yo w ap mete yo an pratik e y ap ede w. Ede m pataje videyo sa, kòmante, epi pou fanmi an ka grandi pi plis toujou. N ap rewè nan yon pwochen videyo.